Bonswa tout moun, si w apèn branche, w ap swiv emisyon Sosyete sou Kajou TV Chanèl 9, ou nan ribrik Conseil du jour. Konsèy nou jodi an se pou moun ki pa janm gen tò yo. Yon moun konsa, se yon moun ki toujou ap chèche yon fason pou li manipile moun ki anfas li an, moun k ap tande l lan, moun l ap diskite ansanm avè l lan, fè l kwè ke li gen rezon pandan li konnen ke li gen tò. Yon moun konsa kwè ke se li menm ki ka fè tout bagay pi byen pase tout moun. Li kwè ke se li menm ki dwe toujou gen dènye mo. Paske ògèy li fè l kwè ke li konn tout bagay. Li toujou bezwen pou moun felisite l, paske ofinal, tout sa l fè, li pa fè l pou tèt li vrèman, men pou fè moun wè pou yo ka pale de li. Yon moun konsa, chak fwa l ap diskite avèk yon moun, se tankou l te nan yon konpetisyon. E li prè pou l jwe tout kou, ikonpri bay tèt li rezon pandan l konnen li gen tò, jis pou l ranpòte konpetisyon sa a. Lè w ap diskite ansanm avè l, si w ta vle fè l konprann ke li gen tò, l ap fache. E l ap ensiste pou l kontinye kenbe pozisyon li. Hum. Si malerezman pou li ou se yon moun de nati ou pa janm bay vag fasilman, l ap prefere chanje sijè konvèsasyon an. E pa etone w, li ka menm vin agresif, men li p ap janm dakò ke li gen tò. Sa vle di, li p ap janm ba w rezon. Men kisa ki jenere yon tèl konpòteman lakay yon moun? Se yon mank d'assurance, de confiance en soi, de maîtrise de soi. Paske moun sa, li kwè ke si li admèt ke li gen tò, sa vle di ke li fèb, se yon siy de feblès. Men, permettez-moi de vous dire que vous avez tort de penser ainsi. Paske lè w rekonèt ke w gen tò, se yon siy d'humilité. Sa fè w gran, sa fè w humble. Ou te konnen ke ou p ap janm gen tò rekonèt ke w gen tò? Men bien sûr, tout simplement parce que ou se imen, sa vle di ou ka fè erè menm jan ak tout moun. Gen moun ki di, bon, etan done ke l ap ensiste di ke li gen rezon, m ap fè l plezi. Bon, m dakò avè l ke li gen rezon. Mwen menm nan plas ou, mwen pa t ap aji konsa. Paske ou fè moun sa plis mal ke byen. Fòk ou gen kouraj pou w di l ke wi, tu as tort. Et voici les raisons, 1, 2, 3. E kenbe pozisyon w. Wi se vre l ap blese. Wi se vre l ap tankou yon moun ki te patisipe nan yon konpetisyon e ke li echwe. Men peu importe. Peu importe si se pou fè l konprann ke li pa ka toujou gen rezon. Peu importe si se pou ede l konprann ke li pa ka konn tout bagay. Mwen sur ke sa ap ede l pou l sispann bay tèt li gwosè manti sa. Et il y a une chose à ne pas oublier. La seule façon d'avoir raison, c'est d'accepter qu'on s'est trompé. M ap kite w avèk Pastè Marques pou suit emisyon Sosyete. Moi-même, je vous dis à bientôt. Bonsoir.